Jodi a m vin pataje yon lòt bèl enfòmasyon avèk nou. On gwo bout tonton enfòmasyon. E, dizon, yon ti konesans, pa vre? E paske m te anonse l deja nan yon videyo pase. E jodi a m vin avèk li pou ke mwen montre nou, mwen vin bay reyalizasyon l. Sa l ye? Kòman w kreye yon email? M te eksplike nou deja kisa enpòtans ke sa genyen pou kapab gen yon email nan telefòn ou, yon email pou sèvi avèk li pou resevwa nenpòt ki tip denfòmasyon, sitou aktyèlman nan peyi pa egzanp ki avanse teknolojikman yo, tankou Brezil, yo plis itilize email pou yo kapab kominike avèk kliyantèl nan bank, yon seri de bagay. Pa egzanp, moun ki bezwen peye boleto oubyen reçu ki itilize pou katon kredi, yo voye enfòmasyon nan email ou e lè sa a ou resevwa l pou, paske telefòn ou toujou avèk ou, w ap resevwa yon notifikasyon pou ki di w ou resevwa yon email. E li ekstrèmman enpòtan pou w konnen kijan pou w itilize yon email, kòman ou kreye yon email, jan n te anonse l la. Ebyen, jodi a, nou pral aprann ou sa. Ou pral swiv avèk nou nan yon ti bout videyo kòman ou kapab kreye yon email. N ap tounen. Nou pral aprann ansanm kòman ou kapab kreye yon email jodi a. Nou te pwomèt ou sa nan yon videyo pase, e jodi a nou vin montre w kòman ou kapab kreye yon email. E se yon bagay ki trè senp, ki trè fasil, men ou konnen jeneralman yon bagay fasil se lòske ou kapab fè l. Ann swiv avèk mwen. E pou ou kapab kreye yon email, ou bezwen, premye nosyon ou bezwen genyen, se ke ou kapab itilize yon souri, yon souri nan computer. M panse ke tout moun deja kapab fè sa. Si ou pa kapab, n ap genyen nan yon lòt videyo pou nou montre w kòman ou kapab itilize yon computer trè fasilman. E se pa kou enfòmatik la ke n ap fè non, men n ap jis montre w kòman ou itilize yon computer, ou kapab fè yon klik goch, yon klik dwa, yon bagay senp, kòman ou kapab demare yon navigatè, kòman ou kapab demare yon pwogram nan computer a, se yon bagay ki senp ke n ap montre w pou kapab fè sa. Ou pa bezwen yon espesyalis an enfòmatik, ou pa bezwen yon pwo an enfòmatik pou kapab fè sa. Jodi a, objektif la se kòman ou kapab kreye yon email. Vwala. Mwen itilize, la nou kab remake sou barre de tâches mwen an, e mwen gen plizyè navigatè, mwen genyen Torch, mwen genyen Chrome, mwen genyen Internet Explorer, epi gen Firefox. Mwen, jeneralman, mwen itilize Torch. Mwen itilize Torch, mwen demare navigatè a. Epi mwen ouvri yon paj blanch. Yon paj blanch, e ke m ap tape sou paj blanch lan Google. Mwen tape sou paj blanch lan Google, ki ouvri navigatè Google la ban mwen konsa. Otomatikman m rive la, kisa m gen m fè? Mwen tape isit la, kreye nan barre de recherche la, kreye, li deja afiche pou mwen, kreye yon kont Google, kreye yon kont Google. Si pa ekri nan pa w la, just klike l, kreye. Menm si pa gen aksan yo nan pa m nan, donk ou mèt tape aksan an, oubyen tape san aksan tou, l ap monte. Men esansyèl se ke li monte, li afiche. Lè m vin la a, mwen afiche la a, mwen desann yon ti kras, epi mwen vini kreye yon kont Google. Èd, tout sa yo. Vwala. Kounye a li di m pou m kreye yon kont Google, kisa m dwe fè? Li mande m klike la pou m kreye yon kont Google. Kreye yon kont Google. Otomatikman m fin klike la, mwen genyen fòmilè a ki afiche devan m kounye a pou l di m kisa mwen, enfòmasyon ke m dwe mete yo pou ke m kapab kòmanse kreye kont mwen an, pou m kòmanse kreye email mwen an. Kisa m dwe fè? La, first name. M ap pran yon non konsa. Mwen gen non pa m, Lanack. M pran yon non, Lanack Adrien, ou konn se non pa m. M oblije chwazi l, mwen renmen l, mwen fè. La, m gen dwa pwopoze ki kont ke m bezwen. Pa egzanp, mwen genyen email pa mwen se lanack.adrien7@gmail.com. M ap kreye yon email, pa egzanp. Wè, m ap pwopoze l youn, m ap ekri avèk tout non m, Lanack Adrien. Epi, si l pa genyen l deja, si l genyen l deja, li p ap pran l. Si l gen yon non konsa, l p ap pran l, oubyen l ap pwopoze m lòt. Mwen klike la, la pou m al mete Lanack Adrien a commercial gmail. M p ap kreye email la, m ap jis fè demonstrasyon pou nou. Nan modepas la, mwen chwazi yon modepas aleyatwa. Pa egzanp, mwen chwazi yon modepas, mwen di modepas la, vwala. Mwen chwazi yon modepas. Ok. Yon fwa m fin chwazi yon modepas, mwen klike sou suivant, next. Mwen klike sou suivant. Li pa avanse, paske li di m ke li pa gen pwopozisyon, pwopozisyon ke m fè l la, li pa aksepte, li di m m ka chwazi sa. Se m chwazi Lanac Adrien 1, oubyen m chwazi Adrien Lanac 816, oubyen m chwazi Lanac Adrien 6. Lè sa, si m chwazi yonn nan sa yo, email mwen, definitivman, mwen chwazi Lanac Adrien 1. Definitivman, email pa m nan, l ap lanacadrien1@gmail.com. Donk, m fè l konsa, epi mwen fè suivant. Mwen klike sou suivant. Li aksepte email mwen an, li aksepte. Kounye a la, nan pati sa a, li mande m pou ke mwen chwazi peyi ke m ladann nan. Mwen chwazi ke peyi ke m ladann. Kòm mwen menm, mwen Brezil, m ap chwazi aryè kòd Brezil li deja chwazi, li di m mete nimewo telefòn nan, m chwazi aryè kòd vil ke m ladann nan, epi m mete nimewo telefòn mwen. Ok. Trè byen. Mwen chwazi nimewo telefòn mwen. Mwen mete l. Epi li mande m yon recovery email address. Sa li di m se optional. Sa vle di, m ka mete l, m ka pa mete l. Men sa k fè li enpòtan pou mete l. Men poukisa li enpòtan pou mete l. Si toutfwa mwen bliye modepas mwen an, mwen bezwen rekipere email mwen, se nan adrès email ke m te mete a ke yo ka toujou voye done sa yo pou mwen, pou yo pa konnen se pou moun k ap eseye pirate kont mwen an. Donk, m ka mete l, m ka pa mete l, men pi enpòtan lè w mete l. Toujou gen yon lòt email. Sa vle di, si w poko gen yon email, se pou la premyè fwa w ap fè l, ou ka gen yon zanmi ke w fè konfyans, yon fanmi ou, ke w ka pran email li, ou sèvi avèk kòm email de récupération. Donk, pou nenpòt erè ki pase, ou kapab sèvi avèk li. Men kòm ou met nimewo telefòn ou tou, email, sa ekstrèmman enpòtan. Ou met nimewo telefòn ou, lè w kreye email nan telefòn, sa vle di ou sèvi ak telefòn ou pou kreye email la, jeneralman, si w pa met telefòn nan, yo pa ba w obligasyon sa. Yo kite w fè l san nimewo telefòn. Men se nan computer w ap kreye l, yo toujou mete espas sa, fòk ke ou mete nimewo telefòn nan, paske y ap voye yon kòd nan telefòn ou pou ki valide pou ou. E nan sans sa, li ekstrèmman enpòtan pou w kreye apati de computer, ki tou pèmèt ke w mete nimewo telefòn ou, epi yo voye yon kòd, ou konfime l. Lè sa, nimewo telefòn ou nan email ou, nenpòt pwoblèm, menm si m pa t gen yon email de récupération, nenpòt pwoblèm yo kapab ede m rekipere modepas mwen. La, m ap gen sèlman pou m ranpli chan sa yo, pou m ranpli chan sa yo. E m chwazi nenpòt, m ap chwazi nenpòt, nenpòt, m chwazi nenpòt, nenpòt. Ok. Epi m chwazi Soy. Bon, m konnen jeneralman, mwen menm se gason. Ok. Bon jan gason. M chwazi mal. Epi mwen klike sou suivant. Donk, pou ke li valide, y ap voye yon kòd ban mwen, ok, pou m verifye. Y ap voye yon kòd pou mwen pou m verifye. M ap klike sou send la, epi y ap voye yon kòd ban mwen pou m verifye èske se efektivman mwen menm, èske se nimewo telefòn sa. Donk, yon fwa ke kòd la rive nan telefòn mwen, mwen rantre kòd la nan espas kote y ap ban mwen pou m rantre kòd la. Ok? Epi, m ap valide email mwen. Kòm mwen p ap kreye l, mwen p ap kreye l paske m gen email pa m deja, m ap just di, mwen fè back, mwen anile sa m t ap fè kòm travay ke m t ap fè a. Men, mwen panse ke la, ti eksplikasyon, li vrèman senp, li vrèman senp pou ke mwen fè l pou moun. Donk, yon moun k ap bezwen kreye yon email tout bon vre ki gen difikilte, mwen ka sèvi avèk li menm, avèk tout done pa l pou ke m kreye email la definitivman. Si toutfwa nan kòmantè yo ka kite, poze kesyon yo, epi m kreye l pou. Men la a, nan espas nou sot gade la, li fini. Li fini osi senp ke sa, pou ke ou kreye yon email. Nou espere ke ou te aprann, nou espere ke ou te aprann jodi a kòman ou kreye yon email, e se sa te fè w plezi. Si toutfwa li te fè w plezi, montre nou sa pandan ke w ap abòne nan kanal la, w ap kite yon like pou nou, epi w ap kite yon kòmantè ki montre ke sa w te renmen, sa w pa t renmen, pou nou kapab amelyore pwochèn fwa kondisyon de travay yo, paske nou la pou nou sèvi w, nou la pou nou ede w. E si toutfwa ou gen yon sousi, ou ta renmen kreye yon email epi ou gen yon ti difikilte, pa ezite antre an kontak avèk nou, n ap oryante w, n ap ede w kapab rive jis kote ou bezwen rive. Mèsi, à la prochaine. Ou sot gade kòman ou kreye yon email. Se pafè. Ou sot aprann jodi a kòman ou kreye yon email. Se ekselan. Mwen panse ke ou te apresye ti konesans nou te pataje avèk ou a. Ou te apresye ti travay ke nou te fè a. M ap mande ou yon sèvis. Se ke toujou abòne oubyen pataje avèk zanmi ou yo, pataje avèk fanmiy ou ti konesans sa a. Epi envite yo tou abòne nan kanal la. Toujou kite yon like, toujou kite yon kòmantè pou ke ou montre nou ke travay ke n ap fè a, ou apresye l, ke travay ke nou ap fè a, ou ankouraje nou pou li. Ebyen, si se toujou konsa, si w toujou fè l konsa, n ap toujou genyen opòtinite, n ap toujou gen posiblite pou n pataje avè w tout ti konesans ke nou genyen e ke nou estime k ap itil ou nan monn nan. Ekstrèmeman enpòtan. Li pa t enposib, li pa majik, sof ke ou bezwen yon ti kras bon sans, epi toujou note email ou an yon kote pou pa janm bliye l. M panse ke m te eksplike enpòtans sa genyen. Nan yon lòt videyo, n ap genyen pou n ba w plis ti detay sou kòman ou kapab sekirize email ou e kòman ou kapab mete plis pwoteksyon ladan l. M panse ke k ap trè itil pou ou menm tou. Mèsi paske w te pran ti chèz ba w tande e nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne. À la prochaine.